Administrasyon Moïse lan ap fè tout sa l kapab pou anpeche kowonaviris lan fè twòp dega nan peyi a. Se pou sa, nan jou k ap vini la, solisyon idwo-alkolik, sa nou rele hand sanitizer an, pral disponib pou sèvi popilasyon an. Sou enstriksyon Prezidan Repiblik lan, Ekselans Jovenel Moïse, yon ekip teknisyen medikal Fakilte Medsin ak Famasi Inivèsite Notre Dame nan tèt kole ak APH gentan ap travay ak diferan enstitisyon sanitè peyi an nan lide pou prepare hand sanitizer k ap pral ede pèp la konbat kowonaviris la. Pierre Hugues Saint Jean se prezidan APH. Genyen de wo plase nan pi wo nivo nan Leta a, donk laprezidans, ki te antre an kontak avèk APH, kote yo te deside di nou ke yo gen de matyè premyè ki disponib, donk y ap mete a dispozisyon nou, e ke nou menm matyè premyè sa yo, de konsè avèk fakilte de medsin, avèk tout etidyan, etidyan fakilte de farmasi, de farmasi Leta, e avèk etidyan de farmasi UNDH, de l'Université Notre Dame d'Haïti. Donk nou menm nou travay ansanm avèk famasyen yo, nou pwodui de solisyon idwoalkowolik pou tout peyi a. Donk pou tout enstitisyon sanitè ke MSPP avèk Leta pral gen pou l distribiye nan tout peyi a. Pwodiksyon solisyon idwoalkolik k ap fèt nan Fakilte Medsin nan respekte tout nòm yo. L ap aji rapidman sou viris yo ak anpil efikasite. Popilasyon an, nan sans sa, ap kapab itilize l san kè kase, paske se yon pwodui ki teste epi byen verifye, daprè sa teknisyen an ap esplike. Gen alkòl 95, nou gen alkòl 70, men o depa matyè premyè la, pwodui ke nou genyen, pwodui de baz la, se te alkòl 95, men nou oblije ramne alkòl 95 la a yon alkòl 70 degre, paske se alkòl 70 degre a ki gen efikasite ke n ap chèche a. Donk se, l ap aji trè rapid, li gen efè bakterisid, virisid e fonjisid, sètadi l ap tiye viris, l ap tiye bakteri, l ap tiye chanpinyon. Donk mentnan, se nou ramne l a 70 epi nou mete emolyan ladan li, ki fè ke lè w ap pase pwodui sa nan men w, w ap santi ke l soup. Teknisyen laboratwa yo pwodui anviwon 1000 galon chak jou. Pou kounye a, gen 4000 galon ki deja estoke. Administrasyon Prezidan Jovenel lan, atravè Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, ap distribye pwodui sa gratis nan diferan enstitisyon sanitè sou tout teritwa nasyonal la, nan benefis popilasyon an. Depi pandemi kowonaviris lan rive nan peyi an, Prezidan Repiblik lan ak tout ekip li pa sispann poze aksyon pou limite dega kovid 19 la sou peyi a. Gouvènman li an deja ap travay sou pwodiksyon plizyè milyon kach nen pou pwoteje popilasyon an. Li mete kanpe yon komisyon miltisektoryèl pou byen jere pandemi an ak anpil lòt inisyativ pou anpeche kovid 19 la fè twòp dega sou popilasyon an. Pa bliye kowonaviris lan reyèl, respekte tout prensip yo, tankou pa bo moun, respekte 3 pa distans lè w ap pale ak moun, rete lakay ou si pa gen bezwen, paske se mèt kò ki siveye kò. Vwala, nou devan BNC la, kote ke ann di nou wè entèvansyon lapolis, lajistis, epi direktè afè komès, kote ke yo vini la, y ap eseye trase pou fè moun yo plizoumwen respekte distans sosyal. Donk, n ap eseye fè yon ti apwoche la pou nou jwenn. Mesye Barnabas, e ou live Facebook la, mwen wè w prezan kote ke yo vin fè, ann di, distans sosyal yo, majistra a la tou. Donk, sa k mennen prezans nou maten an la pou kapab devan BNC? Bon, konfòmeman a dekrè prezidan an pran an, direksyon depatmantal komès blije vin devan bank la pou anpeche moun yo pibliye, difize, repann viris kowona a. Donk, moun yo te twò pre, moun zepòl a moun, moun ap mouche, respire sou zepòl moun. Kounye a nou ranje moun yo yon jan, distanse moun yo, jan w wè sa deja. Donk, kounye a nou yon jan, nou dèyè nèt, isi e laba nèt, nou make yo pou ke pou yo kapab fè sa. Donk, komès ap fè travay li. Nou mete moun yo nan distans pou sante moun yo, pou sante pa nou tou, pou sante bank la, pou sante tout moun. Definitivman. E gen plizyè otorite la, nou gen vis delege a la, nou gen majistra. vil la la avè nou. Nou pral pale avèk li. Nou genyen komisè gouvèneman, nou gen lapolis, e afè sosyal la tou, se yon desizyon nou pran pou ka fè moun yo distanse pou ke nou gen lapè epi pou sante nou, paske la leta pale se fini, prezidan peyi a pale deja, di distanse moun yo, di fè tout sa nou kapab, tout otorite mete men pou ke anpeche repann viris la. Mèsi bokou, pastè Barnabas. Donk, n ap fè yon ti apwoche la pou n fè yon ti pale avèk majistra. Donk, majistra, di nou non, e prezans ou maten an la pou kapab, ann pran l nan fasad sa a pou l pi klè, majistra. Donk, di nou non, e prezans ou devan BNC maten an, se kisa ki motive w? Wi, mwen vle tou dabò salye w enjenyè Rousseau, nou vle tou dabò salye tout oditè, oditris radyo Men FM epi live Facebook. E live Facebook. Efektivman, nou la maten an, se swit a plizyè rankont e nou estime la, kesyon bank lan pa rapò a kesyon kowonaviris la ap reprezante yon danje e nou gen plizyè rankont nou te fè pou nan sousi pou nou te kapab jwenn yon fòmil ki ta ka pi bon. E se nan kontèks sa maten an nou la, nan sousi pou nou kapab pwoteje popilasyon an pa rapò a danje sa ki plane sou popilasyon an. Donk anpil moun kapab k ap gade w la ka di w se byen, men majistra èske pwoblèm sa a pral rezoud sèlman devan BNC a oubyen ou gen lòt mezi sitou ke w pral pran nan nivo vil la? Madan majistra, mache ap Wi, mache ap, mezi yo anpil, youn nan 3 mezi nou te adopte yè se bank lan maten an epi mache a e answit transpò piblik la. Donk lojikman nou pral konstri, ann di ke jodi a la. M panse nan semèn nan la menm menm gen yon arete kominal k ap soti pou nou kapab fèmen vil. Ou ka bay scoop la, ki mezi? Pèmèt alòdinè chak jou chak jou, yo pral gen 3 jou pou pwodui alimantè e lòt 2 jou e jou dimanch yo mache a p ap fèmen. Donk sa vle di mache a ap gen 3 jou fonksyone kote ke. 3 jou fonksyone pou moun pou pwodui alimantè yo, lòt 2 jou pou lòt moun ki gen lòt aktivite komèsyal yo, epi jou dimanch mache a p ap fonksyone ditou. P ap fonksyone ditou. Yon mesaj pou moun k ap gade w e tande w la majistra. Mesaj la se kisa l ye? Se gen anpil moun jis kote n ap pale la ki di konsa pa gen kesyon kowonaviris vre. Donk sa byen fè mal e nou mande moun yo chak jou pwoteje tèt yo, respekte konsiy yo, kowonaviris la se pa yon blòf ke l ye. Nou tande sa k ap pase nan lemond e nou menm tout mezi sa yo n ap pran se nan sousi pou n wè kòman nou pral konte otan de viktim bò kote pèp la. Tout moun pwoteje tèt ou, respekte konsiy yo. Mèsi majistra. Mwen menm ki pou remèsye w. Donk n ap kontinye, n ap fè w viv di sa k ap pase la. Donk w ap gade ke yo trase afin ke moun yo plizoumwen respekte e ann di e sa ke yo mande a. Donk se nan prezans ann di lapolis avèk lajistis ki ap fè travay sa la e prezan avèk le komisè gouvèneman ke nou pral gen pou nou pale avèk li tou ki la a, n ap fè w viv li sa pou maten an, donk nou jis delege nou menm pou ke nou prezan. Donk gen moun yo ki plizoumwen ap revandike. Vwala. Vwala. Se sa k ap pase la devan BNC a. Nou pral fè yon ti lapolis k ap fè travay li. Vwala. Nou menm nou toujou la tout kote nan nenpòt moman pou nou kapab fè w viv jan de evenman sa yo. Donk se yon anbouteyaj mons men n ap eseye rive jwenn e ann di komisè gouvèneman Ench lan la ki prezan li menm tou. Nou pral eseye fè yon ti pale avèk li pou n di l de mezi sa yo. Komisè e! Vwala. Komisè! Komisè Meliton! Avan menm ke w fon ti antre, ann fon ti pale non. E prezans ou maten an devan BNC a la, sa se kisa l vle di komisè? Bon, nou salye w enjenyè Rousseau, nou salye tout popilasyon an. Nou depi kèlke tan sa te rete yon dilèm pou nou. Paske an rezon de atwoupman foul ki gen devan bank yo, nou te wè ke sa reprezante yon gran danje pa rapò a pwopagasyon kowonaviris la. Prezans nou maten an la a, se yon fason pou nou kapab bay yon repons pou nou pèmèt ke nou rezoud a pwoblèm sa. W ap wè ke gen moun la ki gen makè, w ap wè lapolis, w ap wè komès la, w ap wè vis delegasyon eksetera la, se yon fason ke pou nou pèmèt ke arete prezidansyèl la li respekte nan domèn distansasyon sosyal la. W ap wè ke nou mete yon mak la deyò a, chak moun dwe sou yon mak. E si nou jwenn yon moun ki pa sou mak la, n ap oblije ke li menm swa li kite liy nan oubyen ke nou pran mezi kont li. Vwala, men sèlman distans sosyal la, komisè, gen moun k ap tande w la k ap di w tou, ki lòt mezi ke w pral pran pou fè respekte sitou kouvrefe a ke yo lanse a, e lòt mezi tou ki pral o byennèt de popilasyon an? Bon, nan domèn kouvrefe a, nou menm, nou deja fè divès entèvansyon deja. Men malgre sa, nou wè ke moun yo, yo refize obtanpere. Nou pral pase dans des mesures beaucoup plus sévères. Beaucoup plus sévères ki allant à la fermeture de tout bwat de nuit yo et aussi à l'arrestation des récalcitrants. Nou pa gen jwèt nan sa, paske si nou pa asime responsabilite nou, se nou tout k ap pral peye konsekans lan. Nou pa nan jwèt nan sa. Yon mesaj, yon mesaj, komisè. Mesaj la se ke se tout moun, ann nou fè efò pou nou respekte konsiy yo, pou nou pwoteje tèt nou, pwoteje moun ke nou renmen, fanmiy nou e sitou popilasyon an. Mèsi majistra. Donk mwen pa konnen si gen moun nan espas sa a, n ap eseye gade avan menm pou n filme moun yo. Donk w ap gade jan m di w la se 2 liy ki fèt e anvan menm ke nou ta pran vizaj moun yo pou pa genyen sa. Donk vwala, se 2 liy ki fèt pandan n ap swiv la avèk. Wi, wi, nou pral fè sa. Donk ki genyen la. Donk n ap eseye koupe, ann di sa, pou n kapab konnen. Donk se yon grann premyè, nou pa konn kòman. Donk nou t ap pase, nou wè sa, nou fè w viv li. Epi pou lenstan, n ap tounen pou n kapab ba w plis eksplikasyon. Donk se yon, ann di yon espas la ki boude de mond, men yo eseye gade si yo ta fè respekte, jan yo di a, distans sosyal. Mèsi byen. Se yon veritab lagè administrasyon Moïse ak gouvènman Jouthe la deklannche kont kovid 19 la nan lide pou pwoteje popilasyon an kont pandemi an. Gouvènman an mobilize tout resous leta pou rive konbat flewo sa ki deja rive sou Ayiti. Se nan kontèks espesyal sa, sou enstriksyon prezidan an, OAVC te inogire mèkredi 8 avril la yon nouvo gichè chofè sou kote plas Sen Pyè la, Petyonvil, pou evite kontak ant anplwaye ak kliyantèl la. Gichè sa ap fonksyone 7 sou 7. Li ofri yon sèvis renouvèlman asirans ak ekspètiz senp, epi l ap fonksyone menm nan wikenn ak nan jou ferye. Sa te pran mwens pase 15 jou pou otorite yo fè mizanplas pou sèvis sa, youn nan estrateji administrasyon Moïse Jouthe la anvizaje pandan kriz sanitè sa pou konbat pwopagasyon viris la. Pierrot Examar, youn nan teknisyen yo, di nouvèl estrikti sa respekte tout pwotokòl MSPP tabli nan sa ki gen awè ak lit kont kowonaviris la. Jodi a nou gen yon gichè chofè la a ki reponn a tout nòm de sekirite yo. Nou gen posibilite pou ke ni teknisyen ki andedan kesyè pral resevwa lajan an, pou li pa gen okenn kominikasyon de pawòl pou sa k ap sot nan bouch li rive sou kontribyab lan, e kontribyab lan tou pa gen okenn posibilite tou pou sa k ap sot nan bouch li rive sou kesye an. Prezidan Repiblik la Ekselans Jovenel Moïse kwè se responsablite l pou l poze aksyon ki vize pwoteje anplwaye, kliyantèl OAVCT yo ak tout popilasyon an alawonnbadè kont pwopagasyon kowonaviris la ki deja fè anpil kadav nan mond lan. Estrikti sa, daprè DG OAVCT a, Frisner Bernadel, fè pati divès estrateji Ekselans Jovenel Moïse ak tout gouvènman li an ap anvizaje pou anpeche kovid 19 la fè dega nan peyi Dayiti. Pwopriyetè, kondiktè moto ak machin, m ap fè nou sonje atik 21 lwa 26 me 2006 la entèdi pou nou sikile san polis asirans valid, san plak imatrikilasyon, san pèmi. Se poutèt sa, pandan Leta ap pran tout dispozisyon pou batay kont pwopagasyon kowonaviris la nan peyi a, Direksyon Jeneral OAVCT a mete kanpe yon lòt gichè chofè anplis pou ede nou renouvle asirans nou pi fasil pou n pa an kontravansyon ak lapolis, pandan n ap respekte mezi distansyasyon sosyal la. Nouvo gichè chofè OAVCT a pa sèlman enskri nan kad yon politik piblik administrasyon Moïse la te kanpe pou amelyore sèvis leta yo, men li vini tou nan yon kontèks kote MSPP egzije yon mèt 50, sa nou rele 3 pa distans lan, pou evite viris la pwopaje nan kontak moun ak moun. Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, p ap janm sispann atire atansyon popilasyon an sou danje kovid 19 la reprezante pou peyi a. Pandan l ap kontinye travay epi pran mezi nesesè pou anpeche kowonaviris la pwopaje, li envite tout sektè nan vi nasyonal la pote kole nan lide pou anpeche yon katastwòf sanitè nan peyi Dayiti.